Mechanste sa pase. Bonjou bonswa tout moun, sa pral depan de lè wap gade videyo a. Videyo nou pote pou jodi a, tout sa w dwe konnen de Mechanste, anpil bèl enfòmasyon nou pral pataje avèw sou karyè atis nou renmen anpil la, Mechanste, yonn nan pi gwo rapè ayisyen, epi nap tou pwofite pale w tou de featuring li fè ansanm avèk Kendrick Lamar. Anpil enfòmasyon pral tonbe sou chanèl Rovenson 509 la. Si w potko abòne, abòne e aktive ti klòch notifikasyon pou chak lè nou lage yon videyo pou ka se yonn nan moun ki jwenn notifikasyon an an premye. Désirwens Jonathan fèt 27 jwen 1992 Kafou. Li se dezyèm pitit manman l ak papa l. Papa l rele Ernst Désir, manman l rele Vena. Li tèmine etid klasik li nan lane 2010. Aprè etid klasik li, an 2010, li pase dezan nan inivèsite kote li t ap etidye syans administrativ. Men rèv li se medsen li te anvi ye. Mechanste se papa 2 pitit. Li te abite bò lakay G-Bobby nan lane 2008. Li te fè yon freestyle avèk G-Bobby ki ta pral fè l kòmanse karyè l nan rap kreyòl la. Nan lane 2014, li soti 4 mizik, Mechanste rive revelasyon rap la pou lane 2014 la. San lebèl, san manadjè, san sponsò. 2014, li soti yon mizik ki titre BMW, mizik sa te gen sou li Baky, Wendyy. Mizik la gen pase 100 000 views nan moman n ap anrejistre videyo a. Nan lane 2015, Mechanste vin soti yon lòt mizik ki titre Di mwen kòman w fè l. Li se te yonn nan mizik ki te fè plis siksè pou lane 2015 lan. Sa vin fè Mechanste vin plis popilè tèlman medya ap pale de li. Nan lane 2016, li soti yon lòt mizik avèk Vanessa Désiré ki rele Dab. Mizik sa fè anpil pale anpil sou entènèt la tèlman mizik la mache. Li fè pase 300 000 views sou entènèt la nan moman ap anrejistre videyo a. Allez les enfants, formidable. Hola, big, hola, big, hola, hola, hola. Nan menm ane 2016 la, li vin soti yon mizik avèk Christy J. Mizik la titre Rutshelle. Mizik la te vrèman mache akoz pwoblèm Rutshelle te gen avèk Roody Roodboy nan moman an. 2017, li soti yon mizik ki titre Jistès avèk Kreyòl la. 2018, li soti Lol kote anpil atis ayisyen pran frap sou trak sa. Nan fen lane 2018, Mechanste te pran nan yon gwo cho pandan l t ap jwe yon pwogram akoz li te fè yon gwo dezòd. Aprè li vin soti yon mizik ki titre 2 pèsonaj kote li t ap mande padon pou sa l te fè a. M konn son mank matirite k fè w fè gwo dram lan. Lè m wè w ap pèdi sanfwa m just kite w pou kò w nan pwogram nan. Malgre tout kritik yo t ap bay Mechanste pou sa l te fè a, nan menm ane a li soti yon albòm. 2020 li soti yon mizik ki rele Men l ap fè 100 avèk Tony Mix, Kassoumi ki fè anpil siksè ki vrèman enòm. Nan menm ane 2020 an li soti yon mizik avèk Franco Love ki vrèman mache akoz nèg sa yo te nan yon bif, anpil moun te vin wè kèt gen yon rekonsilyasyon ki fèt, anpil moun te renmen jès la. Nan ane 2021 sa kote Mechanste soti yon pakèt mizik ki vrèman mache, tankou Fè l non, Nou menm men kòman nou ye, Pa manyen l. Novanm 2021 li patisipe nan yon gwo challenge ki rele I Am Rap, kote Mechanste se youn nan 2 rapè ki pi byen pase sou beat la. Jiskaprezan Mechanste poko janm jwenn viza ameriken malgre l se youn nan meyè rapè pou nouvèl jenerasyon sa. Mechanste se yon rapè ayisyen ki vrèman polivalan, li se sèl rapè ki met papa l sou yon trak e ki fè l fè siksè san okenn eksperyans nan rap kreyòl. Sa ki pi dwòl la, pandan li te nan yon bif avèk Franco Love, li deside fè papa l reponn Franco Love. Sensèman mwen wont de nou 2 menm lè nou pa nan menm paj. Jonathan kite m jere Franco nou prèske nan menm laj. 10 jiyè 2023 se ane kote Mechanste soti dezyèm albòm ni ki rele A Table, kote li featuring avèk anpil bèl atis ayisyen tankou Roody Roodboy, Bourik de Latalay, Steevy Boy, Fat Lesage avèk anpil lòt atis ankò pou m site sa yo sèlman. Pou nou rive nan dosye k ap fè anpil pale anpil nan moman an la, se koze Mechanste featuring Kendrick Lamar la, kote anpil moun pa kwè nan featuring sa, y ap mande èske se yon vrè featuring oubyen se yon vwa avèk yon entèlijans atifisyèl, paske pou featuring ansanm avèk Kendrick Lamar, rapè ameriken sa, ou bezwen anviwon 400 000 dola pou featuring avè l, epi li se youn nan pi gwo rapè ameriken. Sa ki plis etonan sou albòm A Table Mechanste a, 2 kolaborasyon entènasyonal yo prèske pa disponib ankò sou tout platfòm yo. Mèsi paske ou te rete nan fen videyo a, m ap fè w konnen ke ou vrèman enpòtan pou chanèl Rovenson 509 la. Si w te rete nan fen videyo a, se paske videyo a te enterese w zanmi m. Si w potko abòne, abòne, aktive ti klòch notifikasyon pou chak lè nou lage yon videyo pou ka se yonn nan moun ki jwenn notifikasyon an an premye. Nou se Rovenson 509, tout sa w dwe konnen de atis ayisyen yo, se sou chanèl sa w ap jwenn li zanmi m. Tchaw tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo.